Bonjou, bonswa entènèt, kòman nou ye? Non pa mwen se Kairo, byenveni sou chanèl Majesty Yahweh, Levanjil. Mwen kòmanse etid biblik sa a pou m pataje lapawòl avèk ou. Pataje lapawòl tout moun ki vle konnen plis nan levanjil, ki vle kenbe pi fò, ki vle aprann, ki vle dechifre levanjil, ki vle vin pi fò nan levanjil. Mwen pataje chanèl sa avèk ou. Lè w jwenn li, ou kapab mete si notifikasyon ou, ban mwen yon like, epi apre sa, pataje l a yon lòt moun pou sèl ou pa beni. Anben ok, lè yon lòt moun jwenn li, menm jan w beni, li beni, w ap vin beni pi plis. Bonjou, bonswa. Sa depan de kilè ou pral tande mesaj sa a, ou pral jwenn etid biblik sa a. Si w jwenn li nan maten, bonjou. Si w jwenn li nan apremidi, bonswa. Mwen te di w li deja, welcome to Majesty Yahweh Levanjil. N ap tande nan yon ti moman.